Yo, yo, kanpe la, kote w prale? Vin jwenn mwen. Sa misye te fè w, bòs la? Sa k pase, vin jwenn mwen. Bòs la, m p ap travay nan bagay la ankò, non. Ou p ap travay nan bagay la ankò? Non, kòman sa? Nèg yo te vòlè bagay m te konn travay la. Bon, nan machin m ap siye. M tèlman prese la, men cho. Fòk ou konnen pou netwaye tenis la mwen, paske m prese. Pa bon, man. Mwen vizaj misye. Yo, kote w prale? Bon, m poko peye w, man. Non, vin touche, man. Depi talè fò touche, monchè. Yo, touche. Vini, fò m peye w, man. Yo, piti, vini, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Depi talè fò, ou pa konn depi talè fò touche, man. Kenbe sa. Ok? Depi talè fò touche. Mèsi. Ok, frè pa m. Pa kite m wate ankò, tande papa. Yeah. Yo, misye genlè fèk ateri atè a, paske m wè mizè misye sen toujou men, misye genlè poko pran okenn move slap atè a non patnè. Oh, misye mande anpil lekòl toujou wi men. Men poze w, m ap peye misye avan. Rive sou misye, m ap fè misye tout travay la. Anyen pa gen danje bro, sa tout sa w di a pou bro. Yeah, respè. Kòman w ye cheri? Mwen byen wi bee, ou menm? Ou konnen mwen anfòm, apre sa, sa w vle menm? Pa anyen menm non. E di m nan ki kote w te ye ki fè m rele w, m ap chèche w m pa ka wè w. Ah non, m te al kote yon patnè m anlè a, m t al fè yon tchèk yon bagay, m pa t jwenn li nan men m, se sa k fè m pa t gentan wè l. Ok. Men cheri ban m di w yon bagay m bezwen. Kisa ye la bebe? Yon ti kòb m bezwen bebe m pa manti. Yon ti kòb? Cheri m pa gen l nan moman la non men m pral fè emergency a pou ou pou m wè kòman m ka jere sa bebe. Ebyen dakò cheri. Dakò. Ebyen m ale. Abitid se sèl mwen ki sot di kòman m ta di w toujou jan m sot ye la. Se paske m te gentan di w m ap vini ki fè m vini. Pa di m se ape w vin la non. Abitid se kòmsi w te konnen, m pa menm bezwen di w. Konbyen nan li? Ah li la wi. Bon, talè la m sot kwaze l la, m sot dèyè yon kòb nan men l, li pa menm gen pou l ban mwen l e se si menm travay pa gen pou l travay. Menni, e pwoblèm sa mwen ansanm avè yo? Yo pa janm gen kòb, epi tou yo bezwen fanm. Fanm de moun sa yo nou pa bezwen nan vi nou. Ah pa di sa pitit, m pa renmen w ap di sa. Ah ou di, kale je w tande, dayè w se yon bèl timoun, ok, ou pa bezwen gen kòb. Se pa paske lavi ap mal mennen pou mete w nan kondisyon sa. Bay moun yo de ka, ok, dayè se dyaspora k ap mennen kounya. Met fanm nan ou, ou toujou dyaspora? Oh! Darline, sa w ap di konsa menm? Diaspora? Han! Se sa w di, men se sa w di. Lòt semèn nan lè w moun ap byen pase, pou yon moun ki wè fè jalouzi se ou menm lè w wè l di w egrèt, oh Darline te pale. Antouka sè m. Antouka sè m ann ale. Bon mesye banm reflechi yon bagay mesye. Bon dat Schneider te nan peyi avè nou Schneider ap vòlè pou la moun, vòlè ti kabrit moun mesye. Men kou li vin anba lavil Schneider gentan ap byen pase. Epi mwen pa janm nan afè a moun, pa janm fè move zak epi mwen pa ka fè sa. Se lavi sa, lavi sa bay pwoblèm fòm fon jan. Men dèfwa, move pawòl yo konn enpòtan, move aksyon. Fòk mwen jan m ka jere sa. M ap eseye reflechi de sa Schneider te di m nan paske m pa ka rete nan pase mizè konsa. La lòt jou Schneider vini gen t ap byen pase epi mwen menm. Fò m jere bagay sa. Gadon lavi, jan m ap sot nan mizè sa la. Oh Max. Kòman w ye la? M byen wi, e ou menm kòman w ye? Ou vle lavi? Talè, epa ou depi anba m ap gade, m ap wè w ap pale ou sèl ou, sa k pase? Deja wè ke m ap pale m sèl, se move lavi ki fè m ap pale m sèl. Men ou pa ka kite pwoblèm pote w ale konsa, se pa sèlman ou menm ki nan pwoblèm nan non. Nou tout la, nou tout ap pase mizè. Men pa m nan pi mal. Kòman pa w la pi mal la? Ah, li fasil, men dèfwa aksyon yo difisil. M konprann ou, m konprann aksyon yo difisil anpil. Talè, e kot fèy lan? Fò di m ba w li la. Sa m met sa yon kote. Kòman w mete sa yon kote a? Sa w ap fè kounya nan lari a? Kounya nan machin m ye, e machin yo m ap sire. W ap lave machin? Wi. Ou wè machin, lave machin yo pi bon pase bagay la? Mwen m ka di yonn nan, ou pa bon pase mwen, m gen pou m kite tou de, m ka fè di w sa m ap fè. Kòman pou kite tou de yo? Lè w kite tou de yo, sa w pral fè? Tout bagay sa yo se mizè m ap pase nan yo, mwen m pa wè kote m ap soti a. Sonje sa manman m te di w. Avan nou te vini an, li te pral ansanm avè nou tout. Sonje, sa ka rive w ap pase mizè jodi a, ou avè dlo nan je, w ap pran tout move imilyasyon ki genyen. Wout siksè a pa fasil konsa, jan w panse an. Ou pou stil toujou ret ak pasyans, rete tann, paske yon jou sa ka chanje. Rete tann, pou dat n ap pase mizè, nou andeyò mizè, nou vin anba lavil, bagay yo vin pi difisil toujou. Ou wè si nou pa fè yon jan, e konsa n ap rete? Nou p ap rete konsa, paske n ap travay. Ou wè Schneider? Ki Schneider? Li te konn ap vòlè kabrit a moun tout jounen anba radyo. Lòt jou m kwaze ak Schneider. Schneider tèlman ap byen pase. Kòman l ap byen pase? Mesye Schneider fre. Ah, ou pa ka gade ansanm avèk ti sa Schneider, chans tout moun pa menm. Mwen pa t janm konn fè anyen ki mal, Schneider ti vòlò Schneider te ye depi. Sa ka rive li chanje jodi a, li chanje epi lavi l chanje, ou pa ka gade sa Schneider paske li te konn fè sesi, li te konn fè sela epi lavi l chanje jodi a. Men li chanje sa li te konn fè andeyò yo, men se sa k fè mwen m pral chanje bagay sa. Ey, siye machin, ey, siye machin sa, m bay ba sa. Gon ti pwovèb ki di konsa, Wè lè ou kouri nan lavi an, ou kouri, ou kouri, ou p ap janm reyisi. Wè lè w rete pasyan, w ap triyonfe. Mwen sonje m te di w sa. Mwen tout dat m ap pase mizè la, m pa kouri. M di w pa gade sou mizè, oke? Bon, ban m ale tande nan mache a, m a prale la, ou konnen kijan matant ou ye. Sonje sa m te di w, reflechi a sa m di w yo. Sonje twò prese pa fè jou louvri. Wa sonje m te di w sa. Rete pasyan, w ap triyonfe nan mache a, ale. Konsa m ale. Byen, oke. Non. La fè bon manje. Bon, m poze yon kesyon. Gade jodi a tout moun ansanm avèk paran yo, manman, papa. E papa m menm, kisa l di w? Kilè l di w l ap vini? Cheri, chak fwa m mande l, chak fwa m mande l si l ap vini, li di m pa. Sanble gen dwa gen kèk sipriz pou nou. Ou pa janm konnen, ou konnen se konsa mesye sa ye. Se sèl papa m ki pa janm gen tan pou fanmi wi. Manman toujou jalou tankou. M vrèman pa ka konprann bagay sa mwen menm. Mezanmi limena kòman ye la piti? M anfòm wi sèm, sak gen la menm, m pa wè w menm non. M la wi, ou konnen m poze. M wè ap byen jere bagay yo. Ah kote sa pitit, m ap fè efò. Oh wè kijan w bèl, mari w ap byen jere w manman. Ki kote sa, ou konnen m gen mari wi. Oh oh, ou pa manti nan lari. Mezanmi pitit, ou wè kòman lari a vin di? Tout moun mesye, anfen kliyan sa yo menm pitit m pa konnen menm. Yo prèske pa tcheke moun. Bon depi lòt jou pitit m pa janm fè anyen. Lari a tèlman di pitit. M anvi kite lari a paske m pa wè anyen ki serye nan lari a pitit, bagay yo vrèman di. Ban m rele Flory Flory pou l ti dlo pou mwen paske m vrèman swaf. Flory! Flory! Pot on ti dlo pou mwen. E ban m di w pitit, an palan de ti sentane sa yo, lòt la pa di w li vle rantre nan team mwen an? Oh, sa w di? Oh, kijan sa m di l la? Dabò l pa lèd timoun li gen bèl kò. Epi tou, m tou achte kèk ti rad pou li, bèl ti rad pou li. Wi, m te wè sa wi. Men yon sèl bagay ou konnen, tout bagay ki pase se sou responsablite w. Sa vrèman fè m. Sa, si m gon bagay ki fè m pa kontan, se sa. M pa fè tout tan m nan kay. Depi m tou piti, souvni m, jwèt mwen, tout bagay mwen rete la. Non, m panse l fè sa, se poutèt kay la yon jan piti pou nou, se pou sa l fè sa. E pa pou anyen. Bon, sa k pi mal la, li vann yo avèk tout bagay ki te ladan. Tout kanape, tout bagay sa yo. Se sèl sa m pa kontan ansanm avè l. M pale anpil ansanm avè l de sa. demontre l m fache. Paske m pa t dakò pou l te retire tout bagay m konn sèvi. Epi li vann kay la avèk lòt moun k ap al sèvi ansanm avè l bagay m te konn sèvi. Mande bil konbyen kòb pou nou ka voye n ale. Bil la silvouplè. Vamos. Sa w ap di konsa madanm? Nou menm bouzen je nou pa janm pa koke. Tout dat nou nan lari a n ap brase sa n genyen. Anyen pa janm rive nou. Epi kon tifi a vini la, e lè sa w gentan wè li sou responsablite m, tann dat m mennen w nan lari a. E mwen ki te fè w konn lari a. Ou te janm di ou sou kont mwen? Bon, m konprann sa w di a wi, m konprann sa w di a, men ou konnen timoun yo se ban mwen manman yo voye yo. E sa m bezwen konnen de sa? Bon m di w madanm wè, bay tifi a chans li pou l viv. Si lari a pa t bon m pa t ap janm chwazi mennen l. Ok? M te deja konnen, e pito e zanmi m ou ye, pèmèt m di w sa, m te deja konnen depi lè w te voye chèche l sou andeyò a, se pou l te ka vin fè bòn ou isi a. Se pa konsa pou wè l pa t dwe. Se pa konsa pou wè l. Jis timoun yo se timoun yo ye, se ban mwen yo voye yo. Ok? Epi m pa wè anyen ki serye nan lari sa w ap di m ou te mennen. Kisa k pa gen serye? Ou pa mache, ou ret. M pa wè l mwen menm. Tout jounen lè w soti deyò w fouti chita e kliyan k pral rive sou ou. Bon se rezon sa k fè m di w m gen pou m kite lari a paske m pa wè anyen serye m ap regle nan lari a. M konn epi ban m di w, talè tifi sa gen bèl ti fòm, dabò m git achte ti rad pou li byen pwòp. So talè lè l ap byen mennen, w ap ap repwoche l paske nou menm ayisyen konsa nou a di se ou menm ki te voye chèche l sot andeyò. Lè ka pitit, ban m ou wè, ou kòmanse gate san m la. Ah non ou pa wè m pap fè move san men m pap okipe w. Kote Flory dat sa m mande dlo a? Flory! Peti matant. Eskize wi dlo a. Oh tann dat sa m mande w dlo epi se kounya w pran l ou pote l ban mwen? Pa fòt mwen matant. Kòman e pa fòt ou a? E pa fòt mwen. Sa w t ap fè dat sa? Epi san kouvri ankò? Hein?